Bonswa, tonton. Kòman w ye, sista mwen? Mwen byen, kòman w ye? Nou anfòm, wi. Kote w pral fre konsa? Mwen pral fè ti sòt sa la. O, m konnen moun ki pral fè espò pa konn fre konsa. Non, ou oblije mete yon brenn nan kò w, fò w ap avanse kò w, mete frechè sou ou. E bòn kouraj, ala Bondye. Ok, mèsi. Pa dekouraje. Dakò, pitit fi mwen. Dakò, mèsi. Leson 2. Sa k ap fèt? Sa k pase, pitit gason m? A, nèg poze. M pa wè w nan kanton an lontan. A, nèg ap bwase, ou konnen e lari an li ye. M met yon dosye nan men w depi byen lontan, w pa janm fè anyen pou mwen. A, ou konnen pa enkyete w, nèg ap bwase pou ou. Ou pa jwenn anyen? M pa jwenn, ka pa jwenn pè a. Bon, e ou konnen ba yo nan men m l ap pi likid. Konn ba yo, m jwenn yon bon bagay pou ou, yon bon pyès. Kote, kote, kote li? Men, a kondisyon ou konnen fò w jere, fò w M ap jere w, pitit gason, m ap jere w. Misye la, m gentan pale ansanm avèk misye. Kilè l ap vini la? Nan 30 minit, depi w vle la, 30 minit m al dèyè l. Degaje w, pa w la, gason m, pa w la. Fò w byen jere. M ap jere w, gason m. M ap jere w byen. Misye gen bwas. Se te a m bezwen vann la, e te a m bezwen vann la. M ap jere w byen. Misye gen bon likid nan men l. Degaje w, mennen misye ban mwen. Misye te pale ansanm avè m, paske kote l rete an twò lwen. Ou konprann, so li bezwen yon kote pou l nòmal bagay, m di m gen yon la. Sere koze w, ay dèyè misye, ay dèyè misye gason m ap tann ou la. Enben pa gen pwoblèm. Ah, Jezi m delivre m ap resi vann tè a atò. Kèt mesye, gad kote misye mennen yon moun pou mwen vre mesye. Ah bon, m pase. Kounye a m ap tann misye, si misye vin a moun nan la m pase nèt. M ap tann misye la, ban m pran ti tan m tann misye la. Kèt mesye yo. Tout tè a nan men w pa konn sa pou fè avèk tè a, gade. Yon pil tè nan men w la, bwa, bèt volay, tout. Pou di misye vini menm avèk bèt volay yo m ap vann tè a. Oh, bon ti pyès. Sa k ap fèt la? Nou poze wi baz. Ki jan aktivite yo ye menm? Byen wi frè m. Ah, ba ou te ban tcheke a mwen jwenn li. Ou jwenn li pou mwen? Wi. Ah, monchè mèsi, mèsi. Ou pa ban mwen akòl la ankò. Ah! Bay bon. M jwenn li baz, m jwenn li men m pale ansanm avèk pè a, li di m konsa nan 30 minit pou m mennen w, m pa konnen si w ap disponib. Ah monchè m disponib. Èske l ap pran rechè? Pa pran zanmi m. L ap pran rechè. Bon nèg an e granmoun li ye, nèg an e vann li bezwen vann tè a. Ou konn sa m ap fè? M ap bay rechè, m ap ba w kòb zanzan. E likid li ye, e likid li ye. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. A kilè nou pral kot granmoun lan la menm? Depi w prè, nou tou ale. M prè wi menn, m prè, m gen rechèk la, m gen kòb la wi menn. Enben ale li ye. Enben pa gen pwoblèm. Pè a, sa k ap fèt la? Oh, e nèg serye wi, pitit gason m. Ou vin a misye vre? Wi. E ou bezwen tè nan kanton an? Wi, mwen menm ki bezwen tè a. Mezanmi! M gen tout plenn sa la depi anba bò semetyè a la jis monte anwo isi nèt. Men kouman ou vle? Kòman ou vle zo oubyen ou vle mèg? Gra oubyen mèg? M vle gra tonton, paske m rive jis mwen viv jis Goyas. M pa ka rete jis Goyas, m rete twò lwen, m sòti jis mwen viv jis Goyas. M bezwen yon tè tonton. Si se gra ou bezwen, w pran pye bwa oubyen w pran tè ki mi pou fè kay? M ap pran pye bwa paske m renmen lonbraj tou paske talè chalè a pral vini. Bon bagay, bon bagay wi. Bon bagay. Pati sa, pati sa e 7000 wi. Pati sa e 7000? Wi, si te zo a e 5000. Te zo a 5000, pati sa e 7000. Ou pran rechèk non? Ou pran rechèk? Wi, yo di se bèje k ap mennen kounye a, vòlè pa ka pran kòb ou, egal m pran chèk. Bon, ou konnen ou deja vini la, fò m tou moutre w lizè tè a, epi ou ka tou ban m chèk ou. Pa gen pwoblèm. Ebyen, ann ale. Rechèk ou deja la tonton. Ann ale. Bon, sa se lizyè w. Sa se lizyè? Wi, lizyè w la. Papa, m pa vle pou yo vin vòlè m tè a, papa, se m soti lwen, tan m met yon bòt. Wi, men lizyè w. Kounye a n ale isi ankò. Men la ou ye ankò. La. Ou wè kantite m ba ou? E la ou ye. Ou wè tout tè? Ay frape nan pye mango anwo a. Nan pye mango anwo a. Wi. Egal, tout tè sa w gen nan men w nèt la. Pou 7000 reyas ou. Men tè a piti wi tonton. Non, anpil, anpil, anpil. E, isi tè chè wi. Tè chè tonton. Tè chè isi wi. Men tonton anpil lajan m pral ba w la. An wi, ou wè se yo vann tè pa bò isi wi gason. Mwen bay chèk la se ou ki fè m jwenn tè a papa, ou reskonsab wi, temwen wi. Baz m la wa bezwen enkyete w bon ti pyès. E bon, e bon, granmoun nan on bon granmoun li ye baz men. Chèk ou wi tonton. 7000 reyas. Ok pitit gason m. Men m ap voye je sou tè a pou ou. Ou reskonsab wi. Bon ti pyès ou te mèt poze baz. M ale. Enben ok. Pè a, m pa rete non. Demen si Dye ve nan lanmè m prale, m pral benyen. Demen si Dye ve. Ey, achtè a, m gon bagay m bliye di w wi pitit gason mwen, vini non. Ou konnen fò m ede w, ou soti lwen, fò m ede w. Bon, m wè enpe gwo kamyon lòt bò a la, pa pito al pale avèk mèt kamyon sa yo, ta vin leve tè a pote pou a tout pye bwa yo. Paske nou p ap ka kite tè a la, ou konnen gen vòlè isi. Kèt m pran nan zen. Men sa m t ap pale w la menn. M te di w responsab menn. Non men, se tè sa Anopolis li ye. M achte ak tout anplasman wi tonton, ak tout sòl la wi tonton. Non, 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 se tè a m ban nou anlè a, m ban nou, m pa ban nou anba. Kèt m pran nan zen mesye. Kote m pral achte yon lòt tè pou m mete tè sa a? Non, ou ka al nan peyi w avè l pitit gason wi. Pè a yon bon moun li ye. Se di sa chèche aranje ansanm avèk li. Yon bon lepè li ye, yon bon granmoun li ye. Men, li di m fò m al negosye ak yon kamyon. Èske m ka pot tè a sou do m mezanmi? Yo pa pote pou anpil lajan pou ou. Nenpòt 2000 reyal si y ap pote sa pou ou Goyàn pitit gason mwen. Pou mwen, si m te ka pote tè a, e pa pito m te pran tè a nan men pran tè a nan do m. Non, kamyon pou leve, apre yon traktè ap leve tout met sou kamyon pou anpi y al avè l. A tout pye bwa, menm jwazon yo prale tou. M te pale w menm. Kounye a nan kou mete m la menm. Enben, ann tcheke kamyon, men m la, m la m ap ede w. Paske ou gentan siyen. Ou gen nimewo kamyon, ou gen nimewo kamyon? Mezanmi, apa e gare te vwayaje nan peyi isit tou. Apa m vann yon nèg yon tè, m di nèg la al chache kamyon leve tè a, lè dèyè kamyon pou vin leve tè a, mezanmi. Bon, kouman a fè pote sa yo? Sa yo fè nan peyi moun? Mesye oo! Li demen pou wè. Li ban m yon chèk demen si Dye vle nan lanmè m pral sou do. Men demen ap manyen tout tèt mwen. Mezanmi! Si pa gen egare, vye machandiz pa vann. Sa m te di w afè tè a menn. A baz men m pa konn dolo. Ou wè kounye a misye di m konsa fò m leve tè a pou m al ansanm avè l menn. Ou wè kounye a nan kòb m t ap ba w la se li m pral peye kamyon pou m al avè tè a menn. M p ap ba w kòb ankò menn. M p ap ba w tout kòb la menn. Se pa vre. Bon ti pyès ban m di w menn. Ou m te konn w ap jere dosye ansanm avèk granmoun nan epi mwen menm pou w ban m jesyon m ale menn. Ey! M pa konn dolo. Patnè pa m ou yo konn sa n ap fè? N ap leve tè a nou fout granmoun nan yon fo chèk. N ap leve tè a n al avè l. M ap ba w pati tè pa w menn. Sa w di m la?